Wouch, mezanmi, kote m pran la? Hey, gade yon granmoun. Mezanmi, granmoun nan, li fin bwè dlo, kote l jwenn, li mete dlo deyò. Li fin manje, kote l jwenn, li mete asyèt yo, l gaye tout bagay anndan kay la. M antrave avèk granmoun sa, m pa konn kisa m pou fè ankò. Oh, Wilna, sa w ap fè la? M fin fè ti chita la, m poko ka dòmi. E granmoun nan pa lòt bò a? Nan gen madanm pou m la wi. Woy, koze mande cheri. E ou menm cheri, kote w prale? An m fon chita. Kòman granmoun nan gen madanm nan? Ka granmoun nan m prale? Ou pa t sonje granmoun nan te fon derespektan ansanm avè w? Wi cheri, men kounye a l gen madanm. Oh! Sa vle wap pale anpil konsa? Ah, ou pale anpil twòp. Bagay sa fè w granmoun san lè ou poko rive. Oh oh! Pwoblèm anndan kay la. E ki pwoblèm m ba ou? Gade, gade kòman w gaye yon pakèt bagay anndan kay la la. Si w bwè dlo nan yon gode, ou pa konnen kote pou mete gode a. Ou fin manje nan yon asyèt ou pa konnen kote pou mete asyèt la. Ah men cheri, e poutèt sa m te vle pran w wi. E pou travay ak kè wi. Men, m pral, m ap soti la, m pral fè yon wout. M pral leve anba, bò konpè gwo moso anba. Men pou fè manje. 200 goud? 200 goud! Anpil wi cheri. Sa 200 goud ka fè? Oh! 200 goud la. La, w ap achte diri, w ap achte yon liv poul. Paske mwen avè w senpleman k genyen. Nou p ap bay lòt moun ankò. On liv poul, w ap achte on glòs lwil. M kwè anndan labal la la, li gen magi. Ou pa bezwen achte magi. Hey! W ap achte. Kote m pran la, 200 goud ou ban mwen pou m kwit diri blan, pou m fè sòs pwa, pou m kwit vyann, pou m fè ji kole ba ou. Ji kole, cheri. Kote m pran la? Jan w tande l la. M p ap kapab nan bagay sa. Tout bagay chè wi cheri, ou pa konn sa. E sa, e konnen ou pa konnen kou pran. Tout bagay chè cheri, tout bagay chè. E 1000 dola m ba ou, m voye chache w wi. 1000 dola. Wi, ou voye chache m se vre. Ah wi cheri. M pa vin nan esklav nan Sendomeng. Non e pa esklav nan Sendomeng. Non. Se lajan m te peye. Non cheri, tout bagay chè. Ah men cheri, lè m vin fò m jwenn manje wi. Genlè m ap mete 200 goud ou a la pou ou lè w vini wa jwenn. Ah men lè m vini m pran 2 zè m pèdi. M pa gen anyen anndan kay la, m pa gen anyen nan nevè la. Kisa m pral fè avèk 200 goud? Kote m pran la mesye? Si eleman an t ap pale ansanm avèk mwen, genlè sa l te di m nan se laverite. M ap met 200 goud la la pou granmoun nan, lè l vini l a degaje l avè l, paske mwen menm m p ap ka. M p ap ka fè anyen avèk 200 goud sa. Sa m pral regle avèk 200 goud? Hein? Gade de pwoblèm mezanmi. M antrave. Granmoun nan ban m pwoblèm tout fason. Hein? M vire m tounen anndan kay la m pa wè kisa pou m fè hein avèk 200 goud nan menm kisa m pral fè ak 200 goud sa jan m wè a genlè m ap retounen nan kay mwen m pa kwè m ap kapab rete mwen. Ah granmoun nan non depi lèl fin gen madanm nan m janm wè granmoun sa. Woy granmoun sa genyen e madanm sa gen madanm nèg sa anndan kay ase genlè. Granmoun sa ka tounen jèn nan menl la wi. M panse ke jan granmoun sa di a, li pap gen fanm ret avèl. Monchè gen defwa nèg yo renmen yo pa renmen w wi sa fè yo moutre yo di. Yo dim fi sa genlè e konsa l fèl. Lap kale tèt li. E kale lap kale tèt li sa granmoun sa gen. Bon granmoun sa tou pa. Bebe, komo kiyè la fò bal on baton. Paske sa l te fè m nan te fè m mal. Fò bal on baton. An men pa kale pou pa bal baton an non cheri. Wè si m wè l. Fò bal on baton. M te mèt jwenn li ansanm avèk fi a. M te mèt jwenn li ansanm avèk fi a. Anndan lakay li pou al bat li bebe fè l respekte m. E si yo di e bare vòlè? Bebe m ap ede w ba l baton wi. Yo ka panse on vòlè gason on vòlè fi k ap vini. Non pase anndan kay moun yo non n ap tann lè yo pase nan lari a. Kòman nan lari a? Anndan kay moun yo ou prale pou al N ap mare yo. Amen. Kòm ou di, m pral bay m pral fè yon kout je lòt bò a pou m wè si m wè l tande. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann moun nan la. Sa k gen yo a fè m konnen. Enben oke cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Woy! Li pral bay granmoun nan yon baton byen kontan. Granmoun sa te mal reyaji ansanm avè m. M mande l kòb pou m al fè chemen, li lonje 25 goud ban mwen. M ap touche tout sa l fè m yo nan po bounda l jodi a. Granmoun! Granmoun rejiman! Oh, madam! Cheri. A pa se ou k la? Mwen la, wi. Oh, kote rejiman? Kote granmoun nan? Pitit o, depi maten granmoun sa a sòti, bon, m pa konn si l monte, si l desann, m pa konn kote l fè. Anfen, pitit. An l kite w la l pati? Ooh, m antrave avèk granmoun sa, pitit. Granmoun sa se leve, leve maten l sòti, jis aprè midi pou l antre. Men bagay la. Ou wè kote w ye a, se yon granmoun ki p ap rete a fanm. Kote w ye a, se yon lòt fanm li genyen. Se yon lòt. E konsa bagay la ye la. Depi w wè l konsa la, se kote yon lòt fanm la ye. Pa gen lòt mann. E granmoun sa pa konn sòti, bon, li p ap travay. Hey, Jezi mele. Madam, e jan w wè m t ap di w la. Se konsa granmoun sa ye. Ou wè la, se yon granmoun ki peng. M byen kontan m vin la m pa jwenn li. Paske gen kèk bagay m ap ka esplike w yo. Ou konprann? Byen wè granmoun sa, se yon granmoun ki peng, se yon granmoun, bon, li p ap bay fanm kòb. E kote w wè l la la, se yon granmoun, lè l ap manje ou pa ka di m ou pa wè sa, e l manje anpil. Kòmsi w te konnen pitit. Se kòmsi w te konnen. Gade maten an la, avan l sòti, li ban m 200 goud. 200 goud la, li di m pou m kwit diri blan, pou m fè salad, wi, pou m kwit ti vyann byen sèk pou li, pou m fè ji kole kite pou li. A 200 goud, enben, nan tan granpapa m nou ye la. Pitit mwen, mwen mele, mele, mele anba granmoun sa. Mele anba granmoun sa. Bon, enben, gade. Bon, mwen menm, sa m dwe fè? Sa m te ka di w, wè granmoun sa, toutotan w ka jwenn pou dekale l. Ou wè tankou 200 goud sa l ba ou a, ou p ap fè manje avè l. Kòmsi ou sere l, lè l vini, w a di, a, kòb la pèdi, m pa wè kòb la bagay. A cheri, kòb la pèdi. Kòmsi w ap pase men nan ti tèt. W ap pase men nan ti tèt li, ap pran pòz, w ap karese l, pase men nan ti bab li, bagay sa yo. Epi kounye a la, tankou granmoun sa, w ap di l ou malad, ou bezwen kòb pou voye bay fanmi w, pou al lopital, bagay sa yo. Tankou kounye a, tankou kòb sa yo, ou pran kòb sa yo, kounye a la ou voye fè yon biye yon lòt kote. Paske granmoun sa p ap ret avè w. Se sa pou m fè vrèman. Jan w wè granmoun sa pati la. Li poko ap vini. Li poko ap vini. E kote w wè a, se yon lòt fanm la jwenn. Epi blo fanm, li pa bay fanm kòb, epi tout tan, tout jounen, li bezwen fanm. O li bezwen fanm sesi, fanm sela. M sispèk sa wi. Ou wè tankou lè l pati sa, tankou bagay sa yo. Ou lwe yo, kòmsi ou plane yo oubyen ou vann yo. Ou konprann, ou vann yo a ti gele. Tankou bagay sa yo menm, depi ou jwenn moun, ou bwase tankou sa yo, chak lè l vini. Tankou si la te gen 4 grenn, ou vann 2 grenn. Ou kite yon grenn. Ou mèt poze w cheri, ou mèt poze w. M ap regle avèk li. Granmoun sa. M ap regle ansanm avèk li. Tankou Nebèl sa la, m ap tann yon jou l leve l sòti la. M ap ranmase tout bagay anndan kay la epi m frete yon machin pran yo m ale avè yo. Wi, e vre. M pa konn kote m rete. Bon, wi madanm se sa. Se sa pou m fè. Epi ou pa bezwen enkyete w non. Depi w wè m ta pran yo, ou mèt poze w, m ap regle ansanm avè w. Ah, ou konnen kòb pa m nan, ou konnen kòb pa m nan. Ou wè, konsèy m ba ou a madanm, fò w kenbe l. Fò w kenbe l, fò w dekale granmoun nan. Pran pòz ou malad, ou renmen l, ou renmen l. Epi ou ka pran kòb, epi gwo kòb pou pran nan men l. Epi kounye a la, lè w pran kòb sa yo, voye w bay fanmi, bay sa yo. Ou konnen jèn granmoun sa yo, gen de pafwa yo jwenn ti jenn fanm deyò a y ap okipe. Epi kounye a la mwen menm la pou mwen kòm yon makak anndan kay la. Madanm, granmoun nan e zanmi m li ye lontan sa. M konn tout bagay. M pa gentan di w se w kay yon fanm la ye la. M gentan konn tout bagay. Antouka madanm, m p ap rete non. Paske wè m te pase wè w la. Fè sa m di w fè a wi. Si w pa fè sa w ap regrèt wi. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap regle ansanm avè w. Ebyen dakò madanm, m ap tann ti kòb pa m nan. Ok cheri. Ok. Mezanmi, se konsa granmoun sa ye la. Sa ti nèg la di m nan, se laverite wi. Se konsa pou m fè vrèman. Si m pa fè sa, bon m ap nan erè. Se pa anyen m ap regle la. E travay m ap travay pou granmesi. M p ap vin soti Ayiti pou m vin nan Sendomeng vin pase mizè pou granmesi. Se sa pou m fè.